A pa nèg yo pa ban m baz, sa k pase menm? Èt men, nèg yo pa ban m baz menm non. Ou wè sa nan pèpè a li wi. Jodi vandredi. Nan pèpè. A renmen ti rad yo. Oh, bon wè sa k gen la? Original, m fèk sou nou la wi. Sa k gen menm? Sa k pase menm? Ou konnen nou poze menm. Sa k rive menm? Ah, ou konnen. Frèt mayi nou menm. Ou konnen. Oh, travay pa ba w tan ou menm, yo revoke m nan travay mwen ya. Baz, m pa kache di w la. Ou konprann, si yo revoke w, ou pral ansanm avè m. Pase m gon biznis m ap mennen la papa, bagay serye menm. Ou menm wi? Wi. Oh, m avè w monchè. Men ou pa di m anyen. Ou pa di m anyen non. Bon. Tankou nan ki travay so. Ah, m ap tann mwen monchè, m ap ba w wè biznis la se li k mennen manman pitit mwen. E li k mennen Etazini. Original, sa k gen la. E li k mennen pitit mwen Etazini. Ou konprann? On bagay m ap esplike misye la wi menn. Kisa ye la? Biznis m ye la menn bagay. L ap bon pou ou tou wi. Ou konprann? E vre menn. A depi l ap bon mwen, di m mwen. Di m nan ki biznis ou ye a menn. Oh, a mwen bon. Wè, biznis sa ban m di w. Tande non, biznis sa ou wè, se li k mennen madanm mwen Etazini, anplis, pitit mwen Etazini. Oh! Ou wè sa m di w la? E djòb ki rele djòb. E m konnen lò vle w pati. Fè kòb ladann m pa ka kite l. Ban m di w. Men kòman biznis sa ye mesye. Ya. Ou wè la? Ou wè jan m clean la? Ou wè sa m di w la? Ou anfòm. Bagay. M ale, m chanje tout. M mete, m gen rad pou sa menm. M mete rad sou mwen, ou wè sa m di w la? Ya. Epi m rive yon kote moun pa konnen, m pran pòz avèg mwen. Ou wè sa m di w la? W ap fè kisa? Pran pòz avèg. M ap mande monchè. Oh, m pa ladann monchè. Oh, m jenn gason, m ap chache travay m fè monchè, m pral mande. Chache travay ou fè. M pa ladann monchè. Moun yo panse m avèg wi menn. Ah monchè, pa fè sa monchè. M lage menn, m panse yon bagay ou t ap di a monchè. Oh, prezidan m lage. Oh, mwen menm. M jenn gason ap di m mande, ou fou menm. Nou menm nou mèt ret nan mache mwen menm m ap travay mwen. Ayiti ou ye la wi. Ou mèt mande. E pa Etazini la, e pa Ayiti. Mande. Mwen ok atis petit homme. Ale non, al flannen pito. Flannen bay. La m pral travay la. Ok, m al prepare. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Afiche l nan tout mi. Koukou afiche. Fè avèg la charite souple. Kalite jenn gason sa. Eh papa, lage yon bagay nan men. Wi papa. M pa oh, m pa t ap janm mande Bondye yon bagay konsa pou m pa ta avèg, pou m ap fè m ap. Kòm ti jèn a jèn. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Ok Bondye ap beni w frè mwen. Dakò, chache la. Kite pòv la souple. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Charite pòv la souple. Lage yon bagay nan men avèg la souple. Oh, ti gason konsa k avèg. Ah, ou konnen madanm. Jezi, kote bagay sa prale? Ou konnen, se pa ta mwen ta renmen sa. Èske w avèg vre, mesye? M avèg, cheri. Ah, cheri, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, cheri, pou m pa ta avèg, pou m pran pòz avèg vre, cheri. Sa w genyen, mete nan kwi m. Mezanmi, mesye. Lage yon bagay nan men m, souple. Ban m gade mwen. Sa m jwenn m ta ba ou la. Oh, l ap itil mwen wi, manman. Mezanmi. Oh. Gade yon bon ti gason konsa k avèg. Ok. Mèsi anpil, manman. Anben, ok, degaje w, pitit. Bondye va beni w. Dakò. Ok, sè mwen. Lage yon bagay nan men avèg la, souple. Ouh, Bondye va beni w, sè mwen. Ouh. Lage yon bagay nan men avèg la, souple. Ouh. Ah, m pa tande moun nan. Pa gen pwoblèm. Gade tenten. Gen kòb. Gen kòb. Mezanmi, mezanmi, gen kòb, gen kòb. Gen kòb. Ok. Ay. Gen kòb. Ti djòb sa m pa ka kite l vre non. M pa ka kite l vre non. Kote m te met sandal mwen? M te met sandal mwen yon kote la wi. Ay. Baton an fò, ka sere baton an. Ok. Oh! Mèsi Jezi. Byen pase la. Nickel. Wouy! Lakay. Wouy. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Sa e pa kòbèy la anba SN li, kòbèy la anba SN li pa en danje. M ap pare yon kou pou misye, an. Nèg la jèn gason misye. Nèg la jèn gason epi e sa l ap mache fè la? Pa gen danje. Bondye fè m wè kòbèy la nan men l, m wè abiman l, pa gen cho. M ap veye misye nan liy nan la. Fè l kite lib. Lage yon bagay nan kwi avèg la souple. Lage yon bagay nan kwi avèg la souple. Lage yon bagay nan kwi avèg la souple. Son kòb yo ban mwen wi pou m al pot nan leson wi. E vre ti pitit, w ap ban m yon bagay? Wi. Ebyen pa gen pwoblèm, mete l pou mwen non, Bondye va beni w pitit fi m. Ok, mèsi wi. Bondye va beni w. Lage yon bagay nan kwi avèg la souple. Oh! Misye ankò? Pa gen danje cheri, m pral fè. Oh shit! Oh shit! Yon bagay nan kwi avèg la souple. M ap fè l kite renmen mande jodi a. Valè travay ki gen, gen travay machin, gen vann dlo. Li p ap chache anyen pou l fè, chita mache vòlè kòb moun bò lari a la. Kite lib la, menm dèyè m pa siye la, menm dèyè m pa siye. Menm dèyè m pa siye la. Pa fè l kite lib. Pa gen danje. Bon, mwen gen la. Yon bagay nan kwi avèg la souple. Avèg la souple. Bondye va beni nou. Oh my nigga, oh my nigga. Yon bagay nan kwi avèg la souple. Bondye va beni nou. Oh shit! Oh shit! E, a moun kaka w mete a mesye? A moun kaka? Oh shit! Oh shit! E pa sa! Èske w t avèg vre? Ou pa t avèg vre? Chay!